0. So, mwen fè 2 zè t ap pale a manmi, ou pa di manmi bèl? Manmi? Mo sa pa vin nan bouch mwen pou m di l non poutan. M p ap bay manti non. Men m di l pi bèl pawòl ki bèl lan. Ok, mèsi bebe, mèsi my love. Yon bagay ki deja la. Ok, si m di w bèl, ou pral ba l anpil enpòtans. Byen ke se mwen ki di w li, li dwe gen enpòtans. Yon bagay ki deja nan ou, ou p ap pran tan pou li. Ou sipoze di l. Menm si m konnen l la, ou sipoze di l. Ok, an avan. Ki konpòteman si m te gen l ou pa t ap ansanm avè m? Konpòtman fanm. Kòman? Paske e pa tout gason ki ka dijere lè yon fanm di yo renmen l. Paske e pa tout gason ayisyen ki gen kapasite sa, lè yon fanm di yo renmen l, pou yo chèche mete yo nan menm pozisyon ansanm avèk fi a oubyen nan menm sitiyasyon pou yo konprann fi a. Paske gen gason imedyatman ou di l ou renmen l, li fè stil sou ou. Yo konn pran fi a pou pa bon tou. Yeah. M pa wè l konsa. Paske santiman an chita lakay nou chak lan. Kay fi oubyen kay gason an, sa ka rive ou pa chwazi avwe l. E oubyen w avwe l. Kisa w panse k konn ka yon fi, ok, kisa w panse k konn fè yon fi fè bagay sa? Li renmen yon nèg, li konn konnen se a nèg la l ap ye, li pran nenpòt 3 a 4 mwa pou l bay nèg la repons pou l di l wi ke l avè l. Kisa w panse l ap fè nan moman sa? L ap fè anyen non, pafwa nou jis ap swiv. E pafwa nou renmen w wi, nou jis ap swiv, nou kite w ap pale. Paske avèk le tan m vin dekouvri ke fè yon moun pran tout tan sa pou l koze, swiv li, e pa sa ka pral fè ke moun nan renmen w. Paske gen gason pou l jwenn yon grenn kraze, li p ap fè fè 2 zan ap koze avè w. Li p ap fè fè 3 zan ap koze avè w. Ya, m konnen gen gason ayisyen ki gen kapasite sa. Pou yo fè 2 zan, 3 zan ap koze avè w jis pou yo kraze w. E lè yo fin wè sa yo bezwen yo kite w. Epi yon nèg ou just kontre ansanm avè l nan yon semèn ou renmen avè l, nou gentan rive n fè tout bagay pou wè moun sa se moun li menm ki moun vi w la demen si Dye ve. So se pa pran tan, se pa swiv la ki pral fè moun nan renmen w, ki pral fè moun nan gen respè pou ou, ki pral fè moun nan ba w respè, ki pral fè moun nan si l te vin fè yon bagay k ap just k ap ralanti sou sa l te vin fè a. E pa pran tan. Mwen menm timoun ki abitye fè gason fè 1 an koze avè m. Wi guys, pou Dadou poze yon kesyon la fòl devan. Kisa w sot di a cheri? M se moun ki konn fè gason fè 1 an koze avè m epi m pa renmen avè yo. Ok. Konbyen tan w te fè ap swiv mwen? Konbyen tan w te fè ap swiv mwen? Gade m nan je pou ban m verite. Gade mwen. 5 mwa. M pa kwè non. Ou ka raple m kilè? M di w 5 mwa. Ou ka raple m? Kalash, frè m? Kilè w te rele m nan telefòn? M kwè nou te apèn fin jwe lig. Epi w te rele m, w di m konsa, Yo, Dadou, jan moun yo panse w ye a, w pa konsa non, w saj, bagay sesi. Epi lè m ap di w, w Meksik. Lè m ap di w konsa, men sa pou fè, men sa, m konn yon òganizasyon, depi w vle, m ap ba w kontak pou w ka antre pi rapid. Snipe bebe m yo. Sa? Guys, pa kite l monte non, pa kite l gen nou menm pou blag. Kalash fon konbo mwen papa, ou vin tire grenn. Kalash, Kalash e konbo pou mwen, Kalash. E, ok. E Dadou, ou wè m gen yon la mwen k ap kontinye pale.